obligasyon, mwen menm Junior Rigolo, de konsè avèk team mwen, pou nou pa vin fè zen la. De bagay moun ap pale sou rezo sosyo, si gon parantèz ki ka fèt, yo fèt. Men se de nouvèl nouvèl ke, ou konprann? Se de nouvèl nouvèl. E se vre ke m di nou p ap fè zen, men gen de non k ap parèt kanmenm. Tankou peryòd lè w t al nan Epidò Pòs Machan ansanm avèk Fednaelle, e pandan w ansent pou Strong, Fednaelle ansent pou Strong, epi n ap pale, men w di Fednaelle ou pa t ansent pou Strong pandan ke w ansent, epi Strong rele w nan telefòn, li di w pa di Fednaelle anyen. Men aparaman ta sanble nou te di se yon plan ke n t ap fè. E pale avè nou. Ok. La m santi m reveye. M pral pale. Pale avè nou. Ok. Kèt Strong di mesye, kèt nèg sa yo mesye. Non, m konnen w t ap vin a sa. Mwen konnen Rigolo jwenn bagay sa yo tou. L ap jwenn yo, yo la. Yo la. E si yo pa t la? Ann ale. Pou bagay ale pòs machan, wi m te ale. Men m pa t ansent pou Strong. M t ansent pou mennaj mwen. Ok? Se menm jan Strong te marye ale. Nesly. Wi, Nesly. Strong te marye alepòk. Pandan Strong marye, epi m vin nan relasyon avèk Strong. Men m gen ti mennaj mwen, Strong te okouran. Nou tou lè de ap twonpe moun on bò. Chak moun ap twonpe moun pa yo on bò. Non, ou mèt di, se pa grav. Wi, e sa li ye, e sa li ye. Se pa vòlè w vòlè, e pa nan kidnapin yo. Kounye a la, ok, bon m pale, m vin renmen avèk Strong nan, jan. Non, wa Strong sou kote. Wi, sou kote. Bon, mennaj lan pa t yon bon mennaj li te ye tou non. Donk, te vin gen yon pwoblèm, kounye a, m jis pran yon moun pou m ka konsole m, ou konprann? Epi, e konsa m vin ansent. Men, avan m te ansent lan, m te avèk Ricardo. Epi, e konsa mwen avèk Ricardo vin renmen. Men m pa t konn si l te renmen avèk demwazèl la. Se serye. Avèk Fednaelle. Wi. Tankou li menm tou. Poukisa w pa vle site non l? Sa k pase? Non. Ou ka site non l, se pa grav. Bon m di w. Li pa gen, sa pa gen anyen de mal ke l ka fè. Men se te bon zanmi w. Non. Ah ok, men kòman l fè pral rakonte w des histoires, nou pran randevou a 2 nan yon, nan yon, Ok, m ap pale avè w. Ok, pale avè nou. Epi konsa, m rete telefòn mwen sone, lè telefòn mwen sone a kounya m di, m wè Strong, m di, m toujou ap mande Strong èske l renmen avè l, li di m non. Ah ok. M pa konn si paske Strong te gen, m pa konn si, non, m pa konn si se madanm, Strong te gen madanm marye deja, e sa ke l pa t vle di m, paske w konnen Strong te marye, l ap viv nan kay madanm li. La Strong gentan pati pou 3. Bon wi. E sa li ye, l gentan pati pou 3, men m pa janm konnen si yo nan relasyon. 3 ke w konnen. A lepòk. 3 ke w konnen. Non. Wi, a lepòk wi, 3 ke m konnen. Li te gen dwa gen, paske Strong pa, Strong klè wi li menm. Pou l di li menm se rache kou poul. Ann avanse Strong. Wi. E kounya m pa konn sa k pase, Strong genlè te gen yon kran ki twòp pou li. Li rele demwazèl la, di demwazèl la ke l a Jelly Queen nan. M etone! Paske se yon, m pa t konn si yo te ansanm tou. Kounya lè l rive kote m, li tonbe kriye bagay sa yo, plenyen bay zòrèy. Non, lòt demwazèl la, li rele m nan epidò la. M ale, men pa, wi. Jan w pale w di zanmi m nan, ok Rigolo, ban m pale byen avè w. Lè, ok, ou gen yon zanmi pa vre? Ou pa konn kote l rete, li pa konn kote w rete? E sou plato tounaj sèlman ou rankontre avè l? Se yon konesans. Se yon konesans. Li pa zanmi. Si se konsa sa pase, se yon konesans. M pa konn kote l rete, li pa konn kote m rete. Se lè gen tounaj, nou jis sou plato a, nou jwe epi tou that's it, nou fini la. Ok. Men m pa t janm konn si yo te gen yon, m pa t janm konn si yo te gen yon relasyon. Non, ou te gen yon ti relasyon kanmenm. E ou pa t di l sa, sa k pase? Pale avè m. Mwen poukisa l te sere m sa? Mwen m toujou di sa, wè si w te sere m, wè si l pa t sere m sa, m pa t ap janm nan tout lòbèy sa ki gen sou YouTube lan la. Wè, wè, wè. Men m ap ban m tou di n sa tou, bad news, good news, still news. Ou wè lòbèy sa? Depi l pa voye w lajistis, l ap fè w fè kòb. Ann avanse. Poukisa w te gen 3 an menm tan? Just M poko fini non Rigolo. Fon ti tann. Ok, ou mèt pale, ou mèt pale. M konn Ricardo anvan. Donk se nan pwojè pa m envite Ricardo, epi m kòmanse jwe avèk Ricardo, epi tou Ricardo rele demwazèl la sou pwojè a. Se konsa m vin konnen l. Ok. Pandan l rele l sou pwojè a. Men m pa t janm konn si te nan relasyon. Mwen, demwazèl la toujou konn ap di ke li pa avèk Strong. Lè tout moun ap mande, li fè non, bon, gen de bagay m pa bezwen di, e pa pou mwen. Non, ou sou pi gwo plato televizyon nan peyi Dayiti. M pa oblije di l. Gade, ban m di w yon bagay Jenny Queen. Ou wè plato sa a? Jodi an la ankò tout pwojektè yo sou ou avèk misye. Se lè pa nou li ye. Non sèlman se lè pa nou nan show a, se moman pa nou li ye tou. Nou trè alamòd. M te fè yon pòs mande yon aktris, si m jwenn 500 moun ki ekri m, m jwenn 400 ki mande Jenny Queen. Donk ou gen enterè pou pa kite moun di sa ou vle, ou gen enterè pou w di sa bagay la ye. E lè w di sa bagay la ye, se li k pawòl verite a. Donk lè moun chwazi di sa l vle sou ou, li ka rive yon lè l deranje w, li ka deranje fanm ou. M bouke deranje. Ou konprann? Donk se plato w, di tout afè w, ou konprann? M bouke deranje lè moun ap di ke l te zanmi m, m t ap viv menm kote avè l, m konn al lakay li, m konn wè kote l ap viv nan kay avè Strong, m pa t janm konn bagay sa. Ok. Ou pa t okouran? M pa t, li pa t ap viv a Strong tou. Ok? Bagay sa bouke fè m mal lè moun ap di m pran mennaj bon zanmi, bagay sa fè m mal anpil! Paske moun yo pa ka, moun yo pa konprann sa vle, e kisa vle di zanmi. Ok. Lè yon moun di zanmi, zanmi se yon bagay ki chè pou ou. Ou konprann? Ou rakonte tout afè w, tout ti istwa, tout ti bagay ou. Men moun nan sou plato, sèlman ou rankontre avèk moun nan, ou jwe, depi ou fin jwe, ou vire w al lakay ou, epi ou pa konn anyen ankò, epi ou tande zanmi. Li menm li moutre l fè kon. M santi w eksite. Non, sa fè m, sa fè m mal. Wi, non, li fè m, bagay sa fè m mal, li fè m mal anpil, Rigolo. Se yon bagay m pa janm moute live pou m jistifye m. Men se yon bagay ki fè m mal anpil, anpil. Paske w pa t ap fè sa. Non. Mwen m se yon moun m pa renmen moute devan piblik lan pou m ap kriye, bay manti. M pa kapab. Ok, bon ti dlo, bon ti dlo, bon ti dlo. Non, m p ap bwè, m pa swaf.